Demwazèl sa rele Jenny. Li chita avèk manman l, l ap plenyen koze paske pitit li malad. Ann swiv avè m sa k pral pase. Manman, m pa wè sa pou m fè a pitit la. Ebyen, ou pral lopital la, ou gon medikaman pou achte pou li. Ou pral achte medikaman an, aprè sa ou pral, si w wè l pa fè menm, w ap tounen lopital la avè l. Non manman, m pa pral lopital ak pitit la ankò paske m depanse twòp kòb. M ap fè yon soti ak timoun nan pou m wè kisa l genyen. M ap fè yon soti. Ki bagay soti sa? Ti nou pa gen bagay pou al nan soti al ka ougan non. Ah manman, bon, manman. Timoun nan e priye pou priye pou li wi, ou pa gen bagay pou al ka ougan la non. Manman, m priye. M mennen l lopital, m depanse lajan, anyen pa janm fèt. M pa gen lòt solisyon ke soti avè l, al gad sa l gen. Ebyen, lè w priye a fò w tann Bondye aji. E pa kote w priye a Bondye tou aji non. Bondye ka aji kote w priye a tou, konsa tou gen ap yon ti tan. Ah manman, m pa kache di w sa. Pit m ap soufri. Manman, e 2 mwa piti la gen depi l konsa. L ap bon. L ap bon. L ap refè. Antouka, pran valiz la deyò la pou mwen pou m ka ale achte medikaman. Achte medikaman pou li, n ap ba l medikaman, aprè sa, n ap gade kòman sa ye. Ok, voye zye sou li pou mwen wi, lè l leve ba l ti dlo soup la pou mwen, tande. Ok. M ap vini, m ale achte medikaman. Jezi wa, pitit mwen nan mouri. Jan n ap gade la, se konsa Carline ap siveye pitit li ki prale pou l ka trase vèvè sou pitit pitit li. Nou toujou jwenn ka sa yo nan sosyete ke n ap viv lan. Manman k ap manje pitit pitit yo. Yo tèlman mache kay ougan, ougan ba yo vye pwen, y ap fè san yo mal, yo pa remake sa. Ebyen, se konsa, Jenny nik soti, Carline li menm kòmanse pran Floridal melanje a tout tenten, l ap vide sou ti pitit la malgre l wè ti pitit la pede fè makak pou kont li nan dòmi an. Ebyen, se konsa, Jenny bliye yon bagay, Jenny vin parèt. Ann swiv. Manman! Manman! Hein? Pitit mwen, sa vini? Manman, m bliye preskripsyon an. Manman! Ok, hein? Kisa w ap fè? Non, m t ap. Manman, kisa w ap fè pitit mwen la? Sa w ap pase sou li la? Non, mwen t ap gade m wè sa m ka fè pou li, paske timoun nan malad twò lontan. Manman, w ap fè m konnen m pa fè okenn wonn pòt avè l pou m pa soti avè l, manman, kounye a w ap. Manman, ban m wè sa w ap pase sou pitit mwen an. Non, m pa pase anyen sou li, se jis m ap gade pou m wè sa m ka fè pou timoun nan, timoun nan malad, li malad pitit. Non, manman, ban m wè, manman, ban m wè. Ah? Non, m pa fè anyen pou li. M pa fè anyen, m pa fè anyen, m di w. Manman, ban m wè sa w ap pase sou pitit mwen, manman. Ana? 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 Ana wi! Ana! Ana! Sa mwen menm fè? Kounya la wè pitit mwen, la fè pitit mwen mechanste, m pran manman m met lakay mwen, m pran swen manman m, m okipe manman m pou manman m, se manman m k ap manje pitit mwen an. Ah! M ta sipoze fè byen menm ak pwòp fanmi yo ankò. Ana? Ana? Pou manman m gen kè, m bezwen li ap fè simagri sou pitit mwen, li menm ankò ki di m konsa, m pa sipoze soti a pitit la, priye pou m priye. Oh! Mèsi manman. Manman! Manman! Humm, pa fè pyès moun konfyans. Jan m sot di nou talè an, nou toujou jwenn ka sa nan sosyete nou an. Jan nou wè ti pitit la kouche a li pa mouri, men bon nanj li pa sou li. Grann nan k ap manje l. Epi l ap sentre pitit fi l la, l ap di pa soti a pitit la dekwa pou l pa wè se li menm k ap manje pitit la. Nou toujou jwenn ka sa nan sosyete nou an. Si se te nou menm, kisa nou t ap fè? Kisa nou t ap fè manman sa ki soti pou l manje zantray nou, pitit nou pase mizè pou nou pouse l la? Si se te nou menm, vin di m kisa nou t ap fè.